Mesye, sonje m di nou pa gen bras semèn nan, m pa wè anyen menm non. Kòman pa gen anyen an patwon? Sa w konnen w ap di m nan? Oh shit man, sa patwon ap di m nan man? Pa gen bras, pa gen anyen, pa gen lajan, pa gen money, pa gen anyen menm. Sa m di nou an se sa wi mesye, pran l jan nou vle. Oh shit man, patwon touye m man, jan m grangou la man. Pa gen anyen menm, m pral pran yon bagay m manje man. Shit, patwon tchwe m. Ebyen patwon, sa w ap fè avè nou nan ka sa? Sèl sa m ka di nou mesye, sot deyò a, veye sa k ap pase a epi kidnape l pote pou mwen. Ebyen oke patwon. Konnen nèg sa yo pa konnen m, kiyès ki kòmandan lawou a. Konnen nèg sa yo pa konnen m, y ap travay avè m, yo fenk kare manje tè. M pap janm peye yo. Vin lakay mwen tande men, y ap pale a Carlo l ap fè stil. M ap pale pawòl fanm a nèg a, l ap pale m bagay lekòl. Kote m gen tan pou lekòl? M plis sou fanm ke lekòl wi mwen menm. Sa lekòl regle m mwen? Ban m chita. Dat m pa rale yon ti bòz. Ban m goute. Shit, bagay la bon. Ebyen ok, sa e li menm, nou pap fè menm chemen avèl. Kilè w pral dèyè travay? Si w jwenn 2 plas ou mèt pran youn pou mwen. Ann ale Leïka, si n jwenn travay sou wout la na tou tcheke. Depi m parèt son movie. Depi m parèt se movie. Camera. Banm sòti pou m al gad sa k gen deyò a. Humm m pa janm leve. Banm retire linèt sa nan jem menn, vit tente. Depi aprè konsèy la m pa janm tande misye ni wèl non menn. Misye pòz vakabon li pran. Depi lontan m konnen l vakabon. Nan lekòl la tout fanm se fanm li. Li vakabon! Hehey! Yo! Bon kounya, si misye te kache yon kote l ap tande sa m ap di. Pawòl sa m di a la misye te ka bat mwen wi. Hehey! Pito m pa pale. Hum, fò m avanse pi pre. Eh! Anvan m pale ban m veye, ban m voye je m agoch anvan, adwat, anlè, nan mitan. Wouuyy! Je m la pou m wè l. Je m la pou m wè Jak. Je m la! M ap gad Jak. Kòm li panse l pral byen pase nan vakabon. Nou rive lakay nou wi Leïka. Nou mache n mache n poko jwenn travay la. Oh, lakay ou bèl. Sa w panse, m ap tou ret avè w? Pa gen pwoblèm, kòm se sèl mwen k t ap viv nan kay la, kounye a nou de ap viv. N ap tou ret ansanm, n ap tou viv tankou sè. An palan de sa, nou pa janm wè Sasou ni tande Sasou aprè konsèy li te fin ba nou an. Jan w wè l la, konsa m wè l tou. M pa wè l ou pa wè l. Ou pa konn si se pa yon plan l ap òganize. Poukisa plan menm? Pou l touye nou toulède paske nou pa t asepte fè menm chimen avè l. O! Gwosè pawòl sa w di? Wi, bon nou pa janm wè l. Mwen pa kwè Bondye ap kite plan l lan pase paske nou p ap fè anyen ki mal pou n manyen lajan. Se sa w di, ou pa menm nan kè Sasou menm, kounye a w ap pede pale. Ebyen oke, ann bay sa vag. E si Dye ve bonè, n ap leve pou n ka al tcheke ankò gad si n pa jwenn travay. Oke makòkòt, sa w di an se vre wi, e sa m ta pral di w la ou gentan di l. Ey, kiyès k ap vin la? Woy! Yo, Tèt Kale, sa e pa nèg bòs lan voye nou vin dèyè a? Non, sa e pa li. Bòs la di nou konsa nenpòt sa n jwenn nou mèt pote l ba li. N ap tou pran misye. Mesye, sa nou genyen? Ou menm nou vin chèche. Ou pa tande sa Tèt Kale di w la? Ou menm nou vin chèche. Yo, ann ale frè. Tèt Kale al pouse do misye. Yo, ann ale.